Èske se vre lavi Etazini ka pi bèl ke lavi andeyò de Etazini? An nou gade pou nou wè kijan anpil sitwayen ap byen pase nan lòt peyi konparativman avèk sitwayen ki ap viv Etazini yo. Ok, an nou gade pou nou wè. Si w al manje yon ti bègè a Fry's pou pi piti 21 dola, pandan ke Mexico, w ap peye 11 dola. E pou fèm kay, pou yon ti kafe, konparativman a Vietnam, pou al achte manje nan makèt, bagay sa yo se tèt nèg. An nou gade menm pou lopital, ou bagay sa menm ka fè moun malad plis. Pou al fè yon ti gym. Ok, an nou gade. Yeah, pou lopital la, 171 dola pou minimòm. Achte yon ti manje, 428 dola. Kay la li menm se bagay sa ka fè w malad plis. Ok, an nou gade nan kòmantè a, kote ke gen anpil moun, you know, youn ap joure lòt. E mwen menm sa m renmen an, se lè moun y ap pale de manje, mwen menm se yon fanatik manje mwen menm. E se youn nan rezon mwen menm, rèv mwen se, you know, plante e kiltive pwòp fèm pa m. Epi pou m kapab jwenn manje. Depi ou jwenn manje, ou jwenn kote pou dòmi, sa ki enpòtan ankò. Ann gade, ann gade. So dam sa a di, li menm, li peye pou pi piti 400 dola pa mwa pou l achte manje nan makèt. E lè nou ouvè kòmantè la pou nou elaji, pou nou wè l, genyen ki dakò, yo di 500 dola yo peye pa mwa pou pi piti. E yo menm espesifikman k ap viv New York, 800 dola a 1200 dola pou yon fanmi. Genyen k peye 900 dola pou minimòm. Genyen k peye 800. Genyen pou yo achte yon ti sachè, 100 dola nan makèt la. E misye li menm, li di l pou kont li, pou minimòm, li depanse 500 dola pa mwa. 500 dola, 600 dola pa mwa. Ok? Ta sanble ke paradi.